Monchè, men, ki bagay makak w ap fè pou yon fanm sa, men? Yo, fanm nan, nan kè m li gentan plante, men. Nan kè w? Kè m, wi, men. Ban m wè, ban m wè foto a. Ah, yo pa pran l non, men, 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 men. Yo, ou konn sa m ap fè pou ou? Gon lòt piti konsa bèl menm. Ou serye menm? Ah monchè, pa kòkòt w ap regle la. Bondye, flannè e jèn jan w ye, epi w ap kriye. Jèn jan m ye menm, men. Men kou jan fanm nan gentan parèt la, ou ka pale menm. Ou wè pou fanm sa? Ban m di w sa. Ou wè pou fanm sa? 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 Ou wè pou fanm sa bay? Tonnè kraze m pou fanm sa bay chèche yon kote pou l fè sa m di w. Fòkè misye ye men. Fòkè. Veye non fòkè misye ye. Sa misye ap pase sou mwen konsa menm? Alo monchè. Sa gen la? Nou pap sale men. Ayiti men nou pap sale blòdè. Ele papa. Yo, konn sa m gen la. Sa blòdè fè m menm. M pa rantre pa la blòdè. Sa blòdè. Ou pran kou tou men. Mwen menm ki pran kou nan men blòdè. M pa wè se yon nèg k ap pran kou nan men blòdè yo. Konn sa k pase? Yo, ou wè ou menm, ou ka pran kou wi. Men sa pi mal ke kou. Nèg sa e touye l touye m nèt. Mwen menm koupab nan, koupab nan pi di monchè. Ok, but ki kou nan sa? Yo menm. Yon ti fanm menm. Li gen menm. Mwen mwen nan zòn nan mwen anpil la. Mwen, yon ti fanm baz nan zòn nan. Mwen mwen ti fanm. Men m gentan tonbe menm, m son nèg menm pa mal la. Ah, misye ap. Yo, m pa konn sa k fè sa. Depi m wè fanm nan menm, m tou tonbe menm, kè m ap sote menm, m sote pou li. Yo, kounya, m konn patnè a, e wè ki nèg wi. Non monchè. Ke nou ap pale men pa nèg ki konn avè w la? Yeah. Enben misye menm. Ok. Yo, kounya, ou konn sa k pase menm? M al esplike misye, misye ap ban m kontwòl ledi a, nan zòn nan. Nèg sa w al mande kontwòl ledi. Non, misye di m konsa, li di m kontwòl tout ledi nan zòn nan. Kontwòl ki ledi? Tout ledi nèt nan zòn nan. Se grapyay sa, li gen kontwòl tout ledi nan zòn nan. Bon m di w, kounya misye. On nèg e chen l ap fè nan vye fanm li gen kontwòl. Misye k ap fè chen nan vye fanm. E misye jèn jan papa, tande sa l fè. M al kot misye menm. Misye pa jèn jan non menm. M al kot misye, m esplike misye bagay la. Misye al mwen misye di m oo, e fanm sa menm, e li gen bezwen nan zòn nan, se fanm sa, se fanm li panse a, oo m pa ladan. Lari a fòkè la. Di misye ki bagay sa, bon m ki sa esplike nèg la. Ki fanm, ki fanm menm w ap di? De ki fanm w ap pale? Yon ti sexy menm, li klè, li wo. Li wo menm nan zòn nan li ret pa deyò lòt bò a. E pa ti fi k ret dèyè a? Yeah, ti sexy klè a. Ti sexy klè a? Pou sa menm, pou sa mesye nan kont la. Wa monchè, pa fè m sa monchè. Oh, pa fè m sa monchè. Bon m di tande. Tande. Kounye a mwen kot misye, m di misye bon m kontwòl fanm nan, m kontwòl li di a. Misye kareman misye, m fin pale a misye. Kounye a fanm nan vin ap pase. Kareman misye rele fanm nan men. Ou pa konnen l ap koze avèk fanm nan men. Pandan m la menm. Kwè se tan m te di misye bon m kontwòl fanm nan. Misye la menm. Yo, an verite, m kriye papa. M kriye. Ah, m kriye monchè. Kounye a di sa w vle menm, sa w vle fè. Monchè men, yo, misye men. Ah, monchè, m pa sa m ka fè la menm. Ban m konsèy menm, sa m ta fè. Men menm, men, sa pou fè. M renmen fanm nan anpil menm. An verite menm. Ou pa wè fanm nan pa renmen. Men, chak mwen wè, chak mwen wè. Ah, monchè, men, w ap fè makak devan moun la, fè moun pè menm. Bonswa. Bonswa, Junior. Kòman w ye? M anfòm. Bon, trankil, Junior. Pase. Ah, m la, m pa sòti. Ok. Kòman fanmi an ye avan tou? Li trè byen, gras a Dye. Waw, konnen m vrèman kontan. Depi m wè w sèlman tout kè m. Ou serye? Ya, trè serye. M pa wè sa non. An palan de sa, de jou an jou m wè w vin pi bèl. Gras a Dye. Waw. Epi tou, m pa renmen lè m di w yon bagay sa w gon jan w reponn mwen, ou reponn mwen alagrav, e kòmsi m te fè w yon bagay sa. Non, non, e pa sa. Pa sa. Kanmenm, m ap aksepte l paske w di depi ke ou renmen yon moun, kèlkeswa jan sa ye, ou oblije aksepte l. E pa sa, monchè, e pa sa. Men sa pou fè, men sa pou fè. Si w renmen fanm nan menm, fanm nan ka pa renmen mawozo a. Y al kot fanm nan, pale ak fanm nan. Pa bay bagay ap vin fè ti figi w fè tèkwa tèkwa. Yo, fanm nan wè m ap kriye tou, men. Fanm nan, enben. Fanm nan wè m ap kriye, men. Èske lè m ta misye a, men. Fanm nan wè m ap kriye, men. Yo, misye te montre yo parèt raz, men misye k fè m parèt raz la. Pou sa, pou konsa, men. Poukisa la? Ah, monchè, lanmou, men, lanmou, men. Enben, frè m, sa pou fè, m di w li deja, men, li pa la fanm nan, frè m. Ok, pa gen pwoblèm, men, pa gen pwoblèm. Bon, pandan w ap di sa, frè m, yo, aprè, men, gon bagay ki rive m, men. Ale la, men. M gon patnè m, misye l gon tifi l renmen. Kounya la, pandan misye renmen tifi an, men misye di m chak tan l ap pale a tifi an, tifi an pa vle kanpe pou l pale avè l. Kounya la, misye di m konsa, nou pral, n ap fè yon kou, ba kòmsi m ap pase, m ap pran telefòn tifi an, epi li menm l ap pase pou l ka vin pran telefòn nan nan men m pou tifi an ka pran. A di vin pase nan plas vòlè la? Eh wi. Oh! Gwo bagay wi men. Kounya menm, m al lakay mwen menm, pou m fè zanmi m kontan menm, m al lakay mwen, m pran zam papa m. Oh! An palan de sa, cheri, mwen kwè ou gen yon kado pou mwen. Kisa? Ki kado sa? Ou te di m ke nenpòt lè ke nou kwaze ankò, ban m nimewo telefòn ou. M bliye bagay konsa, m pa pote pou ou. Tèt mwen pa la. M a gentan ba ou. Kounya m pran telefòn nan nan men tifi an pou misye. Men bò chèf mwen, m debouche figi m. M pran telefòn nan nan men tifi an, m pote l bay misye. Men tout moun, yo gentan, tifi a ka gentan wè, paske depi e nan zòn, e pa nan zòn nan li ye? Wi, yon tifi ki nan zòn nan. Tifi a konnen ou pi chèch nan zòn nan. Kounya, l ap gentan wè menn. Non, ou sa avè m wi menn. Non men, non men, ou te wè boure fi, bache, bay figi w menn. Li konnen ou pi chèch menn. Ann pale bagay serye menn. Kounya la, misye fin, m fin fè bagay la pou misye. Lè m ap eksplike misye, m di l sa, sa m fè a, m pa renmen l bagay. Misye di m panse ak sa. Panse ak sa? Wi, sa w panse mo sa vle di, panse ak sa? Panse avèk sa w fè a? Wi. Kèt menn! Yon gwo bagay wi menn! Misye di w panse ak sa la menn. Ou ta vin, ou ka vin devni e bagay la vòlè vre wi menn. Fouye moun vre wi menn. Oh oh! Kèt! Kòman se pa moun serye monchè? Non monchè, non, ou pa ka al fè kalite bagay sa a menn. Se pa sa. Ou pa ka al fè sa monchè. Ou konnen yon zanmi pa ka pran tèt ou al fè bagay sa a menn. Li pa bon, li pa dwat. Sa e bagay ti vis li ye, bagay vòlè vre li ye menn. Pa ou pa konn sa menn? Non, sa m pa konn sa. Sa m ta fè nan ka sa? Si w pa ka gen telefòn ou cheri pou bliye nimewo a. Oh, sa ka rive m pa sonje sa w ap di m nan. Antoulè, ok, m pa deside ba ou l jodi a. Ah bon? Yeah. Ki lè w ap deside? M pa konnen. Lè w pa mare figi w sou mwen. M pa mare figi m. Ou pa fè sa. Ou pa konn lè moun mare figi yo? Okontrè, se avè w m plis souri. Gen moun ki konn bezwen m souri, yo pa ka jwenn sa non. Avè w m santi m alèz. Poukisa m ta oblije mare figi m? Twòp powèm mesye, lè m gen kote w Non, sa pa rele powèm cheri. Se jis se si m renmen w fò m ka degaje lanmou m gen pou ou. Anben ok, yon lòt fwa, m prese la. Konsa menm? Konsa menm? Ya. Ok. Pa gen pwoblèm non. M ap swiv. Se. Sa w anvi fè? M pa anvi refè bagay sa ankò men. Ah men men, ou pa bezwen, si w kontinye ladan men, w ap pran sa kòm abitid men, w ap fè l wi men. Ou fè l, ou te fè l pou blag men, kounye a w ap fè l pou tout bon men. M pa konseye w al ladan ankò men. Enben men, m di w sa pou fè pou fanm nan jodi a men. M ap jere sa men, m pa met gason, m gason menm. On jèn jan m ye wi men. M pa met gason, gason, m ap jere sa. Respè kolonn. Respè. N ap ale. Yeah bro. Kwè nan sa misye lage tèt li la menn. Kyèt! Oh, e sou misye. Bonswa, dema. Bonswa. Ou byen ou menm? Mwen byen. Ou bèl, wi. Mèsi. Kote ou pral la menm a lè sa? On kote, kote w zanmi m pral la? A lè sa w ap mache? Oh, e ti bebe m ye? Ou pa pè pou yo pran w? Kòman pou yo pran m nan? Oh, jan w bèl sa, yo ka tou pran w deja. Talè ban m di w, pou sa w te rele m la menm? Baba!